koupe. Non, men e pa men yo separe zaboka. Wi. Non, papa. Banadè sa, e pa ti kal bagay sa ankò ban mwen tou. Men. Mesye ap pran bagay yo bay men bay moun mesye. Ou ta pran foul met nan men w men. Manje a gou n ap manje la. Zaboka bon mesye. Mesye. Kite koze pran pawòl. Se sèl sa k rete kòm fidelite. Pa gen relasyon k fidèl ankò non. Se sèl ti pen ak zaboka a nou gen kòm. Poukisa? Misye genlè sou. Kòm sou a. Kòm sa k fidelite a? Pen ak zaboka a. Zaboka gen dwòg. Ou poko wè an kou menm lè w panse l fidelite, bay zaboka la yon plat mayi pou wè kote l tonbe. An ou vle di si pen pa la zaboka tonbe la mayi. Alèz tout ti bagay li pap fè a. An lè l ap koupe tou si zaboka pa la. Pi tonbe la avèk manba. Ou pa konn sa? Ah, si zaboka pa la, pen ka tonbe. Sa di youn tonbe lòt. Wi. Kèt mesye. Pa gen youn fidèl ankò baz. Fòk ou konn sa. Sa di m la? Non, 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 fidèl. Non, fidèl non. Mesye, pen an pa anpil non. Chéri? Boubou! Chéri! Wi bou, vini, vini isit. Ou fin fè? Bonsoir mesye. Bonsoir. E chak lè m vin la m pa jwenn m pa janm jwenn papye jenik. Sak pase? Papye jenik ou di? M pa sèvi a bagay sa. Mwen m pa janm sèvi a bagay sa non mwen. Poukisa? M pa janm. Kòman sa? Ak kisa w sèvi? M pa janm sèvi a papye jenik. Poukisa? Se pral kraze peyi. Depi m fin twalèt, m annik antre nan ben nan, m lave bouda m. Ou konn nan chawony. No, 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 no.